timoun nan prèske rive, y ap rele m, mwen, ou poko janm rele m la. Ah, wi, ok. E yo m ap tann la, wi. So, m te gentan rele zanmi pa m yo tou, men y ap vini talè konsa. Ah, m te gentan fin pale avè yo. Ah, ok, dakò. Ah, m panse jodi a la w ap byen pase, w ap byen enjoy. Mwen pa fè, e fèt nou de a, cheri. Wi, m konnen. W ap byen enjoy nou. Pa ta swete pou nou fache menm. Non, nou pa fache. Ah, ok. Paske jodi a jou pa nou. Ok. Bòn fèt, bon bagay nèt. Mèsi. Bon, ok. Ebyen ok, ou va jere mezanmi yo, dat sa cheri yo di ap vini la m poko janm ka wè yo. Bon, m eseye ba yo kòd la non. Kòm m ta rele zanmi pa yo, m te rele zanmi pa yo anvan, m rele pa yo anvan. Non, yo di m lè yo prèske rive m ap rele yo, y ap rele m. Ah, ok. M ap tann apèl yo pito. W ap eseye rele zanmi w yo? Bon, m mande kote yo ye la. Yo, kote w ye la menm, dat sa menm? Nan wout ou ye la? Ebyen ok, m ap tann ou. Ye. Pa gen cho non, m ap tann ou. M lakay la wi. Ebyen ok. Ya. Cheri, kòm yo di m dat y ap vin la m poko janm ka wè l, enpi e ta ta ban m eseye rele l non. Ebyen fè sa. Alo? Alo medam, kote nou ye la? M deja devan wi. A nou gentan rive? Wi nou deja. Ebyen dakò, m ap vin chache nou. Ok, m ap vin chache nou. Dakò. Dakò. Cheri, medam yo rive wi. Ebyen al pote yo deyò. Dakò. Bonswa. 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 Ok cheri, mezanmi m yo, nou pa. Kòman yo sa? Pa yon pwoblèm non? Wi, m panse sa wi. Ok, kòman nou ye? Non pa m se Chrissy. Non pa m, non pa m se Sarah. Anchante Sarah. Non pa m se Julie. Anchante Julie. Non pa m se Anaïka. Anchante Anaïka. Men apre sa menm, sa nou rele menm? Mwen la. Mwen la. Talè. Dakò. Alo? Ye, sa k genyen menm? Alo, kòm nou deyò a, devan baryè a la. Epi ok, m ap rive sou ou. Bye. Ye. Ok cheri, kote w pral la? M pral pote zanmi yo deyò. Ale, vini. Poze, poze, poze. Pa pale. Tèt la la. Pa janm pa la. An va ale. Malgre tout la. Sa li ye. Bonswa. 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 Ki bèl ti nana nou fè. Ti madanm mwen, mesye, mwen kou chita. Ti madanm. Mwen kou chita konsa, ti madanm mwen. Ti Ti madanm ou. Sa se ki yo fèt la ye la menm? Ah, bèl bagay, bèl bagay nèt. Wi, bèl bagay, madanm mwen. Si sa mwen, gen nan fèt la la nèt. Chita, chita, chita. Sa se mwen men nan fèt fini, wi, m gen bèl timoun nan men wi. Men, bagay plis pa gen. Men sa te wi, nan fèt madanm ou. Wi. Pa vin di m la. Yo di ay fè m vye madanm. Wi, men sa m enterese. Pa wè nou menm non. Sa gen, chita yo menm menm. Sa pou fè, se madanm, sèvi medam yo. Sa gen menm menm menm, ban ou bagay, avan m pase anba a pou m mande w, lè yo di m, menm chita w pa ka chita nan baz bagay. Bagay ti madanm mwen ta kwè ke ou li monchè. M te jere fèt la pou nou. M te tou pa t ka rete menm. Sa k pase ou wè Wilkinson pa vin la pa. Sa k pase? M rele misye nan telefòn pou m di misye gen fèt la, gen fèt, gen fèt men m pa ka jwenn misye. Misye gen lè al travay li pa gen tan menm. E lè sa menm. Misye pa gen tan se sa l travay. Se sa misye al travay menm. Se m byen sonje misye nan fèt la la papa nou. Wilkinson manke nou nan fèt la la. Ebyen sa sa genyen w ap pran pou li? Oh, bagay konsa li. Ebyen sa ye. Sa pa byen enjoy mwen isi. Wi. M pa vle sa. Sa li ye. Sa genyen menm Niki? Sa? Pa janm wè nou menm non. Ki bò? Konnen. Nèg pa gen tan, nèg gen ti poste ou poste ou. Ap jere bay frechè nou. Ki frechè sa papa? N ap met gran may. Gade, 1, 2, 3. Ti madanm wi. Wi. Sa m ap di mwen, ou gon bèl fanm nan ou, la zanmi nèg mouche. Yo limen, yo limen. Gen bèl timoun wi menm. Gade madanm ou gen bèl timoun ki zanmi nou menm, sa k pase menm? Men, nou pa met gran nèg sou nou la. Ou konnen mwen, m konnen sa. Men ou konnen mwen depi mwen kote mwen, mwen bèl fanm m pa ka pa di sa mwen. Men se pou sa, se pou sa mwen mwen k ap touye mwen, paske depi m wè fanm nan bèl li bèl avè m, m pa ka pa di bèl non mwen. Men depi lontan mwen swa mwen renmen fanm anpil. Antouka papa, fanm an menm ka vi ay. Antouka m felisite w papa, ou gon bèl timoun nan mwen menm. Respè mesye. Felisite w papa, bèl timoun wi. Jiska lanmò wi. Zanj ki sot nan syèl nan w la. Wi. Enben sa k pase menm? Bal love wi. Oh. Bwè m ap bwè wi mwen. Sa n ap pale la, gen bo ti gason la wi. Oh, gen bon ti bagay vre wi pitit. Mennaj Kalsuz la fè bon zanmi bon ti gason pitit. Bo ti gason. W ap rive sou yo tande. Ah, si yo rive sou mwen, m ap rive sou yo tou. Men men sa ka chemiz a flè a m renmen. E vre, m p ap kou rive sou yo konsa. Ou wè sa k avèk jakèt krèm nan, e li menm m renmen pitit. Ok, mwen sa ka chemiz mwen renmen. Enben pitit, m ap Wè jan ti medam sa yo ap gade ti mesye a sou ti kou sa la menm. Je n pa sòti sou ti mesye yo menm. Mwen menm m pako wè moun pa m nan la cheri. Mwen moun pa m nan ti gason kay mawon vè la cheri. Mwen m pako wè moun pa m nan cheri. Oh m byen renmen l. Men ou konnen, fò m tann li rive sou mwen. Ebyen tann pitit. Ebyen ok. Cheri, apa sa, ou konnen m wè zanmi w yo trè rèd, yo fre. Ebyen zanmi m yo cheri, pa E kote m yo pran? Sa vle di, yo pa lage zanmi sal bagay. Ay fò yo voye yo konnen. Waw! M etone lè m wè ap antre la waw! Anfen. Nèg yo gon jan y ap vire nan vil la. Ale. Se tout medam yo ye. E sa? Wi, sa wi sa mwen. Ou satisfè jodi a? Wi, m satisfè paske zanmi m yo la avè m, m ap fete, e ou menm anplis cheri, ou la avè m. Sa wi sa menm. Ou pral byen pase. Ok cheri, m espere sa. Yo, mwen pa sa sa gen menm. Fèt la gen bèl moun ladan li papa men. Si fèt la gen bèl moun ladan li. Gen pa pa ti grenn nan wè wè yon grenn. Ah sa pase la bon ti demwazèl menm ti demwazèl avèk kò sa li nan men m pap baw manti m wèl lonje dwèt sou mwen menm yo. Genlè bon cheri. Depi moun nan enterese baz, e tou fè nou frè an menm, pa pou mwen ti sa, ti sa vle manyen, mwen pa nou asasen. Ah, ti kòsaj lan rèd anpil wi, sa w panse? Pa pou fanm la k parèt bon zo, men sa ka ti bagay ble. Ble manyen, ak ti chèn lov la menm. Elik la espri papa. Sa m pap bay manti mesye, gen yon ti fi la m ki tèlman enterese m, sa ka fè ti bagay move sou li an menm. Ou pale de ti sa? M te apresye manzè menm. Ah, m wè sanble avè w wi, sa k pase monchè? Bon, talè ou wè kouman nèg la di monchè. Bon, m pa ba w manti papa, fò m rive sou li kanmenm, ti dam sa kòsaj blan menm, fò m rive sou li kanmenm. An, enben, e di pou m te di w sa, depi m gentan di moun nan enterese m mwen, men rive ak nan may mwen. M pa konn si n ap fè fo pa mesye, men fò m rive sou manzè kanmenm mesye. Sa bon pou mwen. Ou konn kòman game nan ye deja monchè, n ap solo. N ap solo. Nou pa ka pa rive. E zanmi mennaj patnè m yo ye, m pa ka pa jwenn yo non frè. Sa vle di, n ap rankontre yo kanmenm. Wi, m nan konesans mwen. N ap jwenn kanmenm, wi, ou konnen. Gen bagay k ap fèt. An n ale, n ap rive. Bon, pa n fè sa mesye. Ou wè sa Matye fè? Sa Matye fè men? Nèg al travay, jan misye te di la. Nèg ale wè travay, li pa vini men, sa pa anyen. Nenpòt lè nou rankontre nan baz men, n ap pale nèg la sa k te gen. Men, an palan de sa, m tande misye sot di yon bagay talè a, men. Li di mwen, bon, ti fi men se Elik sa menm. Ah, sa w fè kan? E pa sa, monchè. Tande, tande sa m di w. Sa w pa sot pale, monchè. E kòmsi m te ka di bèl ti pitit sa menm. O mwen, e pa mwen, mwen, o bon, bon. Non, baz, monchè. E sa m ap di w. Zòt pa bay moun nèt ladan non. Non. Ki bèl timoun ki la. Ou dwòl tou, papa. Nèg a renmen w fanm w ap di sa. Ou konnen nan baz la, ou wè fason m fonksyone, m trè dwòl. Ah, jan m ap gade la, papa, l filta, papa. Yo fò n ta di. Mennaj blòd la happy birthday aprè sa vin lage yo. Wi men. Ou konnen li ka fè sa. Ou konnen afè bagay chante bagay fanm. Sitou alz konn alz nan an poze ti medam yo jan yo fè chante a epi. N ap chante tou. N ap tann ti nou nan koral la. N ap tann ti medam. Mwen konn chante. N ap tann ti medam yo fè. Wi. Ebyen medam, nou konnen jodi a e fèt Capjus, n ap oblije kanpe pou nou chante pou li. Mesye dam antouka pase e pa sèl fi ki la, n ap kanpe pou n kapab chante pou li. Oh, e sa m ta pral di. Joyeux Dezyèm si bon. Dezyèm si bon papa. Ah, ti sèl la pa bon menm. Yo, men, frè, sa ki gen? Yo, m ap ret avè l. Non, alezi. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, papa. Ou konnen se sa. Dakò, dakò. N ale, cheri. Ebyen medam nou pa prale non men mesye yo ale pa gen anyen ankò non ann ale non medam. Anyen map mete nou deyò ou konnen fòm sa deyò ann ale. Ebyen cheri map mete nou ale. Dakò. Dakò. M te kontan wè w wi. Dakò cheri. Ebyen cheri map mete nou deyò. Ah, zanmi w rete ale? Ah, an pasan cheri, ou konnen m santi m byen fete, so zanmi m yo te la, bagay. Oh. Ou renmen tout sa k fèt la jodi a? Wi cheri, m renmen sa, tout bagay. Ebyen ok cheri. Oh, so ou konn jodi a la nou pral byen pase. Jodi a e fèt ou. Gade cheri menm, m pa gen anyen m pral fè ankò non. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Gade cheri. Cheri mwen te pi fò pou nou. An pasan, sa te plis renmen nan fèt la avan yè? Oh, m te vrèman renmen fèt la. M pap ba w manti, m te vrèman renmen fèt la. Ok. Men sa k te plis atire w nan fèt la? M te renmen, m te vrèman renmen jan mesye a te, kòmsi, m ap di w wi, tankou jan l t apresye nou an lè nou te vin lakay ou an. Epi tou, te gen yon jèn jan ladan l, m pap ba w manti, li t atire m wi. Waw, an palan jèn jan, paske te gen plizyè, m te wè zanmi m nan te gen yon pe zanmi l ki dòp anpil. Oh! Bagay malè nèt, bon m di w, sa k ta ti chemiz a flè a. Ah, ok, ok, m wè kiyès wi. Wi. Ok, li te plis atire w? Wi, li menm. Ok. Wi. Daprè sa w te anfòm, sa w te panse menm? Ah. De fèt lan. Tout li te byen dewoule. M te renmen tout aktivite. Aprè sa, e sèl lòt jenòm nan ki. Ki. An palan de sa kouzen, di m non, sa w ap regle, m wè w fin fè gwo gason nèt, ki jan sa ye menm? Ah, ou konnen papa, ou konnen, m konnen nou nan peyi nou, depi m nan peyi m, m konn m ap byen, byen pase. Ah, pitit, m p ap ba w manti, m te lòtbò a, menm ke m t ap byen enjoy mwen lòtbò a, se vre, men m te sonje nou anpil ann Ayiti, sitou pou matant mwen. Ni mwen menm tou kouzin, m te anvi w anpil paske m fè nenpòt 2, 3 zan m pa janm wè w, w an bagay Sendomeng, Sendomeng, m te anvi wè w. Tèt chaje kouzen, kounya m Ayiti, m p ap ba w manti cheri. Love chak jou, pil pisin, pil lanmè, paske m te sonje nou mwen menm. Sitou pou ou, paske avè w m konn fè strip, m sonje w anpil menm. E pa w k te sonje m, mwen k te sonje w menm. Paske w konnen m fè tout tan sa yo m pa wè w, m pa p alèz kouzin, ou konnen avè w m te konn tout sa w. Ah, m p ap ba w manti, m lòtbò a se sèl ou k te manke m. E sa menm, kijan mennaj ou ye a? Ah, ou konnen pitit, mennaj yo, paske w konnen mwen menm m p ap sipòte yon sèl nèg la. Oh! On patnè m la wi. Oh! Yon ti minit, se kòd ou? Ah, ou konnen.